Bonjou, bonswa, selon kote w ap tande nou an. Ou mèt konnen jodi a la ou sou chanèl paw la, chanèl ki pap lage w la, chanèl Zen Kreyòl. Se chanèl sa ki ap pote pou ou tout news k ap pase nan Echennmay la, tout sa ki gen avèk atis ayisyen nou yo, tout sa ki gen rapò avèk atis ayisyen nou yo. Jodi a nou pote pou ou yon nouvo videyo ki se kote Bob Kayou ap eksplike kot kijan li fè jwenn machin li an. Nou konnen Bob Kayou ki se yon rapè nan Echennmay la, yon rapè background, yon rapè ki pa tèlman gen anpil moun ki konnen l, men Bob Kayou ki pretan tèt li pou demi dieu rap kreyòl la. Bob Kayou di se li ki pi fò nan rap kreyòl la, pa gen nèg ki fò pase l. Men aprè Franco Love ta pale Bob Kayou mal nan live Bob Kayou fè, gon moun nan live Franco Love fè, gon moun ki rele Bob Kayou, ki fè Bob Kayou kado yon machin. N ap tande, n ap gade videyo, rès videyo a, nou pral wè e nou pral tande kijan Bob Kayou di nou, kijan l fè fè machin nan, kijan yo fè fè l kado machin nan. Nou mèt gade avè m, gade rès videyo a, pataje, epi si w poko abòne, chwazi fè sa kounya pou abòne ak chanèl la pou w ka jwenn plis nouvèl toujou. Mezanmi bonswa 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 map di bonswa a tout moun e m fè ti video sa pou m poste sou IG and then m fè full video an nou ka al gade tout esplikasyon ke m bay de machin sa m gen la sa nou wè sou rezo sosyo kap sikile yo gen moun ki gentan di se cash app se live m te fè se bagay non se yon moun ki te ap swiv mwen ki te wè tout jan anpil moun tap denigre m sou rezo yo Anpil moun t ap imilye m, anpil moun t ap voye monte sou non m, t ap mete vye pòs, vye bagay ki t ap joure m, ki t ap blaze m, atis parèy mwen ki t ap bese m. Moun nan al gade videyo m, li monte sou YouTube la, l chache konn kiyès ki Bob Kayou. Se lè sa l wè li di l s on MC l te renmen depi lè m te timoun, lè m t ap freestyle ti egare epòk Mechanste. Li di l sezi l wè se mwen menm ki vin fè bout MC sa. Poukisa moun y ap joure m, poukisa moun yo pa vle wè m, y ap fè vye kòmantè sou mwen konsa? Li jije bon, li di ba l antre an kontak avè m, li menm li vle rekonpanse m paske m te fè yon live, m te fè yon live nan mouda yon moto, kote ke m t ap pale nan mouda moto a, wi l t al gade yon videyo ki apwopriye avèk sa m fè a, li wè m nan mouda yon kamyonèt ki se mizik lavi atis lan, ebyen l te jije bon l di fòk li fè m kado yon machin. M met, m bay tout esplikasyon yo nèt, m poste l sou chanèl YouTube mwen an kounya. Tout moun monte sou YouTube al tande istwa w lan, istwa w lan ap enterese w, ou mèt kwè m. L ap enterese w, ou mèt kwè m. Monte sou chanèl YouTube mwen an kounya al tande tout istwa w lan, m fèk poste l. Bob Kayou Officiel.